byen. E m ap salye tout jounalis ki fè deplasman an, ki vin kouvri konferans la, menm lè nòt la enpe tardif. Donk, n ap eskize nou. W ap wè gen yon twazyèm chèz ki vid, se nous attendons l'arrivée de Mèt Théophin. E sa k fè l pa ka la, se akoz de pwoblèm gaz lan ki fè ke l pa ka la, donk l ap vini. Nou gen Jean Maniello ansanm avè nou sou tab la. Objektif konferans lan se pou 2 bagay, 2 pwen. Anonse ke gon sit-in, sit-in k ap fèt demen si Dye vle a 10 zè devan lokal ministè jistis lan. E dezyèm choz, ann di se denonse asasina ki fèt sou avoka bawo Pòtoprens lan, Mèt Peterson Louis, denonse, kontinye denonse kondisyon de detansyon yo, paske o nivo di kabinè Mèt Michel Julie et moi, nou toujou ap reflechi sou ki pwopozisyon n ka fè pou amelyore kondisyon de detansyon yo. E alò gon enfòmasyon ke m gen la ke m poko ka verifye, il serait bruit ke Kolonbyen yo ki anndan penitansye nasyonal la, yo ba yo yon tretman de favè anndan prizon. Si se ta sa, m t ap premye moun ki t ap kanpe anfas sa paske nou toujou di l, nul n'est au-dessus de la loi. Sa vle di y arete Kolonbyen, y arete Chinwa, y arete Ayisyen, tout sipoze gen menm tretman. Ou pa ka ap met Ayisyen yon kote k santi epi w ap mete Kolonbyen yon kote ki se yon paradi. Non, nou pa dakò. Alò, pèmèt nou kòmanse pa premye pwen jan n di l lan, se sit-in ke n ap fè demen si Dye ve devan ministè jistis la. Gen anpil òganizasyon k ap nan sit-in sa. Fòs Dèlma, Nou Se Dòval, Blòk Popilè Nasyonal, Jean Manis, eksetera, yon ekip bann, Dominique Saint Eloi, yon ekip bann moun k ap patisipe nan sit-in nan. Objektif sit-in nan se, 1, kontinye denonse kondisyon de detansyon yo, ann di, mezi drastik ke yo pran anndan prizon ki retire moun nan yon sitiyasyon kote ke l ap viv trè mal. E dezyèm choz, mande dwayen tribinal premyè enstans lan pou l dezinye yon jij pou dosye Aberson Gwo Nèg lan, piske n toujou konnen l, Aberson Gwo Nèg, dosye l lan devan tribinal premyè enstans, devan dwayen an, paske dwayen an te sipoze dezinye yon jij. Jisko moman n ap pale la, pa gon jij ki vle asime responsabilite dans le cadre du dossier d'Aberson Gwo Nèg. Nou te fè yon habeas corpus yon habeas corpus pou Abelson. Donk, jan n te konnen lan, komisè gouvènman pa janm vini, pèsòn pa janm vini, jiskaske jij lan te chwazi le juge Garry Orélien pou fè office de ministère public. Bon, malerezman, nou pa konn sa k fè jij la pa vini, jiskaprezan dosye an pa ka fin plede kòrèkteman. Nou menm kòm avoka, nou pa ka al plede dosye a san on jij oubyen san reprezantan ministè piblik, paske si n al fè l, pi devan li pral danjre pou nou, menm lè n ta al entèjete apèl kont òdonans dwayen an, kou dapèl ap voye n jete paske nou n'avons pas respecté le principe de l'équité du procès. Depi pa gon jij, depi pa gen lòt pati, dwayen an pa ka pran yon desizyon. Donk sa, li gen dwa vin difisil pou nou, e se kliyan nou an k ap peye sa. Nan sans sa, nou mande dwayen tribinal premyè enstans lan, Mèt Bernard Sainvil, pou l dezinye yon jij ki ka pèmèt ke dosye Abelson Gwo Nèg lan tande kòrèkteman. E m ap tou pwofite di laprès tou ke nan semèn nan la nou pral fè yon dosye, nou pral fè yon habeas corpus pou prevantif pou Yanick Joseph avèk enspektè Elder. Paske n ap konprann ke Yanick Joseph te gen manda dèyè l, enspektè Elder gen manda dèyè l. Donk depi w gen manda dèyè w, menm jan pou dosye madanm Kòk lan, se yon habeas corpus prevantif pou n fè, pou n mande dwayen an pou l kase manda a pou pèmèt ke Yanick Joseph, enspektè Elder e tout lòt polisye ki nan SPNA 17 sikile libreman pou evite ke dwa a la lib sikilasyon yo vyole. E nou menm se, nou menm kòm avoka, nou menm kòm estrikti sendikal, estrikti militant, se pou tèt sa n ap batay. E sa te repwoche yo nan manda yo a? E yo te di association de malfaiteurs, destruction de biens publics et privés, assassinat, tentative d'assassinat. E n ap tou pwofite mande jistis tou pou Guerby Geffrard, nou konnen ki te mouri dan dè kondisyon jiska prezan nou ankò eliside. Donk, SPNH nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil paske majorite manm li yo pa ka sikile, majorite manm li yo nan kache. Donk, sit-in nan se non sèlman pou mande dwayen an dezinye yon jij. E konprann byen, dènye konferans m te fè, m sonje gon jounalis ki te poze m kesyon, lè yo t ap fè sit-in devan kou dapèl la, m te kanpe, m te di nan konferans lan, le dossier d'Arnel Bélizaire n'est pas à la cour d'appel. M te di sa. E le commissaire du gouvernement près la cour d'appel l'a confirmé. Li di le dossier part devant la cour de cassation. Men nou menm sit-in nou pral fè pou Arnel Bélizaire ki li, Pierre Sémélus, Paul Joanel la, poukisa? Nou nan yon sitiyasyon difisil, konprann byen wi jounalis yo. Pa gen prezidan. Jovenel Moïse mouri. Se Jovenel Moïse ki pou nome jij a la cour de cassation. E ou konnen Jovenel Moïse te mete 3 jij a la retraite. Ou konprann byen? Par le biais de yon arrêté. Men kounye a la, jij sa yo poko janm prete sèman. Jij ke Jovenel Moïse te nome yo. Men kounye a la, avoka jij yo fè yon rekou par devant le tribunal administratif. Donk gon meli melo serye la, nou poko konn ki bò n ye. Pa gen jij, gen 3 jij ki pa nan kou kasasyon. Prezidan pa la pou nome yo. Premye minis pa ka nome jij dan la kou de kasasyon. Donk se nan sans sa nou pral mande nan sit-in nan, seul un accord politique peut aider à la libération des prisonniers politiques. N ap di l e n ap redi l ankò, kèlkeswa moun ki ta renmen konn avi Arnel Rémy, avi lòt estrikti nan kad konjonkti lan, les institutions ne marchent pas. M pa ka di yon nèg franchman fè sit-in pou pèmèt ke yo nome jij la. Non! M pa ka ba w manti sa. Se prezidan k pou nome jij, y a pas de président. Men kounye a, pou gen jij nan kou kasasyon, fòk gen eleksyon pou vin gon prezidan. Ebyen se lè sa yo pral vin statye sou dosye jij sa yo. Sa ka pran 3, 4, 3, 4 an, 5 an, 6 an wi. E sa ap kouri pou 6 an anndan prizon la wi. Pou pi piti, anvan gon jij, anvan gon prezidan, epi gon jij a la kou de kasasyon, sa ka pase 2 zan, 3 zan. E nèg yo ka fè 2 zan, 3 zan la nan prizon toujou. Se nan sans sa nou menm n ap di, mwayen, fason pou pèmèt ke prizonye politik jwenn libète yo son, kèlkeswa moun ki pral vin prezidan tranzisyon an, kèlkeswa moun, kèlkeswa premye minis ki pral dezinye an, se pou l statye sou kesyon prizonye politik yo, li sipoze fè de dosye prizonye politik yo priyorite. Dan le ka kontrè, mesye yo p ap janm lage, paske nou wè mesye yo pati sou yon sitiyasyon pou y ap fè mizè lan dire, pou y ap fè kriz politik lan dire, e se penitansye, se moun ki nan prizon yo k ap peye sa. E pandan m di prizon, prizonye politik, e nou konnen depi nou wè m, se youn nan moun ki toujou ap pòte griyèf prizonye politik. Maten an m ap li yon tweet kote ke gon yon ansyen dirijan, yon ansyen premye minis k ap di poukisa yo bay kolonbyen yo tretman de favè sa. Mwen m poko konfime l, paske pou w rantre a la prizon il faut un test de covid 19. M poko konfime l. Men si se ta sa, m t ap premye moun k ap denonse l paske m ap twouve se du racisme. Kondisyon penitansye tèlman pa bon, men nan pou arete kolonbyen pou mete yo ba yo vantilatè, ba yo èkondisyone, yo ba yo manje, yo ba yo televizyon, ba yo tout bagay. E Kilik, e Anèl, e Abèlsonn, yo pa moun tou yo menm. E sa k fè nou mande, menm kondisyon y ap bay kolonbyen yo, se menm kondisyon sa pou yo bay ayisyen yo. Kolonbyen yo pa plis devan lalwa. Kolonbyen yo, yo ta swadizan komèt dè krim, men moun sa yo tou ki nan Ti Jan, Ti Jak, Kilik, Abèlsonn, Pòl Jwanèl, Babas, se enfraksyon yo komèt. Malerezman, disfonksyonman tribinal fè yo pa ka jije, donk se sa k fè yo nan sitiyasyon ke yo ye la. Nou menm kòm defansè dwa moun, nou menm k ap batay pou respè dwa moun, n ap mande otorite yo pa menm oze imajine al bay Kolonbyen yon tretman de favè epi kite Ayisyen yo ap mouri nan prizon santi, nan kondisyon santi sa ke Penitansye Nasyonal ye a. Donk, nou pral fini pou n di ke dezyèm pwen nou pral wè la, se kesyon ensekirite, sa k ap pase Matisan, anvan m pase Jean Danilo lapawòl. Kesyon ensekirite anndan peyi sa a se yon bagay tèt chaje. Nou menm, o nivo di KADO, o nivo de Nou Se Dorval, la kesyon qu'on se pose, ke, kisa dirijan politik yo ap fè? Kisa mini ok kisa mini jistis ap fè? La question qu'on se pose poukisa moun matisan, moun fontamara, moun delma 2, moun sa yo paka jwenn sekirite? Qu'est-ce qui empêche aux dirigeants de donner sécurité aux gens de Martissant et de Fontamara? Sak pase? Poukisa qu'est-ce qui empêche au directeur de la police de donner sécurité aux gens de Martissant? Moun mouri, chofè mouri, machann mouri. Dayè m ap gade yon foto la, yon madanm ki ansent ki pran bal, trip li sòti, epi bebe an mouri ak bal. Gon chofè k ap eseye sove lavi l, chofè a mouri, machin nan chavire. Dirijan k ap gade m la, k ap tande m la, kisa k anpeche w pèmèt ke moun Matisan viv kòrèkteman? Kisa k anpeche w pèmèt ke moun Bèlè, moun Dèlma 2, moun Gran Ravin, tout moun andeyò, kòmsi moun Lasalin, kisa k anpeche w bay moun sa yo sekirite? E lè w wè mwen m ap pale konsa, sekirite atake nou tou. Ensekirite a rive sou nou. W ap gade, gon avoka, Mèt Roberson Louis, bandi rive sou li, bandi tire l. Nou pa epanye, m toujou di l. Mèt Théophile mwen menm, pèsonn pa epanye. Kisa premye minis la ap regle? Ki objektif ou? Poukisa lefèt ke nou pa bay sekirite nou remèt demisyon nou? Ba yon lòt ekip, ba rezilta. Paske rete la a, kontinye konte kadav, kontinye konte moun k ap mouri, se pa solisyon an sa. Nou menm, kòm avoka, nou pa ka rete silansye, paske si nou pa pale pou ou, ou menm ki Matisan, Fontamon ki nan peyi an, finalman se kadav ou y ap jwenn. Se sa k fè nou oblije mete dirijan yo fas a yon priz de konsyans. Kòb w ap touche chak mwa, èske w alèz pou manje l? Gaz w ap gaspiye, èske w alèz pou boule l? Pèdiyèm y ap ba w, èske w alèz pou manje l? Lè w kite moun Fontamara, Bèlè, Dèlma 2, Matisan san sekirite, èske moun sa yo pa moun tou? Èske moun sa yo pa mande viv anndan sosyete a? Pou n fini, n ap di dirijan li klè ke sitiyasyon Matisan an se yon lalbòl, se yon anmèdeman, se yon siy de kolè ke l ye. Toutan m ap pale de sa Mèt Théophile. Mwen m ta envite ke ou menm ki minis jistis, ou menm ki minis enteryè, ou menm ki nan CSPN, ou menm ki sekretè deta, si w santi w pa ka bay moun Matisan yon souf, remèt demisyon ba yon lòt moun bay rezilta. N ap viv nan yon peyi, m pa ka al la Matisan, m pa, m se yon Ayisyen natif natal, donk poukisa dirije w lè w pa konnen? Bay moun Matisan sekirite, bay moun Bèlè sekirite, moun Fontamara sekirite, pou ke Ayisyen an, menm lè l pa gen dlo, l pa gen manje, l pa gen kouran, omwen l gen minimòm sa li ka di, li ka viv nan peyi. Mèsi. Maten an, nou salye les membres de la presse parlée, écrite ak télévisée, et surtout les médias en ligne ki ba nou posiblite pou nou ka fè konferans de près sa. Jodi an, mwen vle trè presi avèk laprès. Laprès, pozisyon m p ap chanje, men pafwa tou m se yon nèg ki trè kategorik, m renmen bay verite a. Nou sonje avan diktatè k rele Jovenel Moïse la asasine pa lè mafya entènasyonal avèk mafya nan sen l yo, li te retire Ti Claude Joseph, ansyen premye minis AI a, li bay yon nèg k rele Doktè Ariel Henry kòm premye minis. Se pa mwen k mete Doktè Ariel Henry. Okontrè, Doktè Ariel tèlman sezi lè Jovenel mouri fè silans li panse ke li pa t ap la. Se lòske aprè madam Lalin vin bay lejitimite ansanm avèk Ti Claude Joseph pou l kenbe pouvwa, Doktè Ariel Henry fè sòti yon tweet, menm kote a, madam Lalin depale, li mande avèk klas politik la pou chita avèk lè manm de la sosyete sivil pou yo antann yo pou Doktè Ariel Henry kapab enstale jiskaske nèg yo chache sa k rele yon prezidan oubyen yon gouvènman de bisefal. Laprès, sa pral fè yon mwa depi Jovenel mouri. Sèten manm de la klas politik, lè manm de la sosyete sivil, yo pa janm ka antann yo pou yo jwenn yon prezidan. Chak nèg gon prezidan nan, chak nèg gon prezidan nan pòch yo. Chak nèg gon prezidan nan pòch yo. Jodi a, m pa ka konprann bagay sa, chak nèg gon prezidan nan pòch yo, pandan se tan, Pèp la nan yon soufrans, pèp la nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil. Jodi a mwen menm, m vle fè yon pwopozisyon. Chak maten, nèg yo ap fè gwo deklarasyon. Chak maten, nèg yo ap fè deklarasyon, yo di yo pa rekonèt Doktè Ariel Henry kòm premye minis. Dans la soirée, y al negosye anba anba, gen nèg ki negosye BMPAD, gen nèg ki negosye APN, gen nèg ki negosye sa k rele OAVCT, gen nèg ki negosye ona, yon pakèt pòs. E kòmsi nou lè manm, lè militan òganizasyon de baz de lopozisyon, nou se enbesil, nou se lòbèy, nou santi fò, nou pa bezwen pòs. Jodi a, m vin pale avèk nèg yo sou de gran pwen. M di nèg yo pa rapò de sitiyasyon peyi a ye la, nou pa ka tann ankò. Moun nan gran sid ap mouri. Mwen di mesye, avan ke n chwazi sa k non prezidan nan klas sa k rele, mwen m p ap trayi konstitisyon peyi m. Sepandan, ke nèg yo jwenn yon konsansis ansanm avèk Doktè Ariel Henry pou ke nèg yo kapab bay peyi yon nouvèl oryantasyon. Dayè se pa mwen ki te mete l. Jodi a, twòp dilatwa. Pandansetan, moun ap mouri grangou, pèp la nan soufrans, gwo pwoblèm ensekirite. Dans le Grand Sud, pa gen okenn prezans polisyè. Depi vandredi la, gon bagay ki sot pase la, e masak wi ki fèt nan le Grand Sud la. Matisan, Fontamara, se moun ki mouri mezanmi. Jodi a, èske n ka rete yon pakèt nèg ki se dèyè radyo y ap betize, y ap ranse, kote ke y ap fè dilatwa. Pandansetan, nou lè militan òganizasyon de baz, nèg yo pa janm chita nan okenn negosyasyon pou yo di ki responsabilite ke òganizasyon de baz yo genyen anndan gouvèneman sa. Malgre nou gen anpil pwoblèm avèk gouvèneman sa, nou gen yon pakèt ansyen vòlè sou phtk ki toujou la. Nou pran pa egzanp, minis jistis la se yon ansyen vòlè, minis sante piblik la se yon ansyen vòlèz ki vòlè tout kòb kowonaviris la. Men sepandan, mezanmi, m pa ka pran yon pèl m pa retire Doktè Ariel Henry. Paske m sonje, se gwo nèg anndan opozisyon ki konn fè gwo deklarasyon, yo konn di yo pa gen okenn pwoblèm ak Doktè Ariel Henry, sof yo bezwen yon prezidan. Jodi a la, mwen menm Consti David, mwen klè nan pozisyon m, mwen vin di ke mesye yo chache yon konpwomi pou yo bay peyi a yon gouvènman, pou yon gouvènman lajman laj. Sèlman m ap fè yon rekòmandasyon avèk Doktè Ariel Henry, gen de volè, fò n retire l. Paske, ann pran pa egzanp, minis jistis sa a pa ka fè anyen. Se menm li menm ki te la lè t ap bay moun bal nan tèt. Lè te gen pwoblèm kowonaviris la, se menm minis madam Gretora, ki, Gretora, li gon vye non, Gretaroy, li gon vye non moun pa ka konprann, ki te vòlè pi fò kòb kowonaviris la. Jodi a, twòp dilatwa m pa ka tann ankò, pèp la nan soufrans, òganizasyon de baz yo, moun lèd yo voye di nou konsa. Lekòl pral ouvè. Yo pran bal nan tèt. Gen fanm ki pèdi madanm yo, ki pèdi mari yo. Gen anpil moun ki nan sitiyasyon ki vrèman difisil. Jodi a, nou mande sa k rele yon gouvènman lajman laj. Paske m p ap bay tan, m p ap bay tèt mwen manti. Nan pale de gouvènman bisefal sa, pèp la mouri grangou. Nan pale de gouvènman bisefal sa, moun Matisan fin mouri. Nan pale de gouvènman bisefal sa, paske gen anpil efò, mwen menm, m te bay pozisyon m sou zafè bagay lanmè a. Sepandan, m vin remake, Kominote entènasyonal la jwe yon wòl ki primòdyal. Men pandansetan, m vin konstate, chak swa laprès, gen yon pakèt nèg anndan opozisyon, y al chita avèk Doktè Ariel Henry. Yo resevwa l kòm premye minis. Men nan le maten, yo di li pa premye minis. Yo pale fò. Pandansetan, y ap negosye anba anba. Kiyès nèg sa yo? A, monchè, mwen pa ka fè tèt mwen le luxe. Men kòm m konnen w se yon nèg ki eksperimante nan laprès, ou konn mennen, ou konn mennen yon gwo ankèt apwofondi, ou ka chache enfòmasyon sa a. Men mwen menm m pa ka tann ankò, paske pèp la nan soufrans, pèp la grangou, paske chodyè manje a nan lari a, e pa mwen ki te touye Jovenel, se lanati ki tranche. Sepandan, mesye, gouvènman nan lari, mesye, òganizasyon de baz yo di yo pa ka tann ankò, ankò. Lekòl pral ouvè, moun nan Gran Sid di pa gen okenn prezans polisyè, ke nèg yo chita avèk doktè Ariel Henry pou yo jwenn sa k rele yon antant pwovizwa pou bay peyi yon nouvèl oryantasyon sou 2 gran pwen. Premyèman, pwoblèm sekirite a. E jan madam nan sot pale talè a la, e pa 2 moun ki mouri nan le Gran Sid. E kòmsi moun nan le Gran Sid ajenou. E dezyèmman, pwoblèm sosyal la. Menm lè yon nèg abiye, ou wè mwen menm jodi a la m ap gade byen. M sonje an òganizasyon de baz yo ki toujou byen bòdè. Men, ou konnen, si m pa t gon bon madanm, li te ka kite m kwafè pa bon. Paske m konn leve, m gade syèl la, m gade tè a, m pa gen anyen. E pa fòt mwen, se peyi m ki mete m nan sitiyasyon ki vrèman difisil. Pwoblèm sosyal. David Cossy, jodi a ou rankontre laprès pou mande yon gouvènman lajman laj. Kisa gouvènman lajman laj sa vle di pou nou menm nan militan de baz yo? Sa se yon bèl kesyon. Kan nou mande yon gouvènman lajman laj, se yon gouvènman ke tout sektè nan lavi nasyonal la kapab patisipe ladan l. Paske m pa fè eksklizyon avèk pèsòn moun. Menm nèg phtk gen dwa patisipe. Men sèlman, phtk pa menm nèg ki te konn vòlè sou Jovenel yo. Paske jodi a se. Tande, e koute sa w di? Non, tande, lè w di sa nou konn ap kore a, laprès, sa fè lontan ou konnen m kite bay phtk sa lontan. Sa pral fè dèzane m pa nan phtk. Men pa bliye pandan m pa nan phtk nou se Ayisyen. Jodi a, pa bay tèt ou manti. Èske nou ka fè yon gouvènman san ke phtk pa ladan l? Men nou ka, nou bezwen phtk, men pa phtk sa ki vòlè kòb Petro Caribe a. Pa gen gen nèg anndan phtk ki onèt. Tande, m te gen nèg phtk ki te onèt menm jan ansanm avèk mwen. Paske m se sèl nèg lè m te nan phtk ki t ap kritike tout nèg ki t ap vòlè. Egzanp, Ed Lajwa. Jodi a, m vin konstate nou sipoze gen yon gouvènman lajman laj, paske jiska nos jours n ap poze sa k rele gouvènman bisèfal la, nou wè gouvènman bisèfal pa janm ka vini. Moun grangou, moun nan sitiyasyon ki vrèman difisil, pèp la di li pa ka tann gouvènman bisèfal, ke li ka jwenn yon antant avèk doktè Ariel Henry pou bay peyi yon nouvèl oryantasyon, pou yon konsansis lajman laj pou retire peyi a nan sitiyasyon ki vrèman difisil. Ki misyon gouvènman sa a pral genyen? Misyon gouvènman an pral gen 2 bagay. Premyèman, sekirite a. Pwoblèm ensekirite a, li vin tounen sa k rele yon kansè. Moun ap mouri anndan patou pou rezoud, pou amelyore kondisyon pwoblèm ensekirite a. Dezyèm pwen an se pwoblèm sosyal. Afè pa bon pou lanse sa k rele yon pwoblèm sosyal pou mete lavi anndan moun katye popilè yo. Paske aktyèlman la, gen yon pakèt jenn gason madanm yo kite yo pou afè pa bon. Paske nou menm nou di ke moun sa yo nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil. Pwoblèm sosyal, men lekòl pa louvè la, pa gen pèsòn moun ki gen kòb nan pòch yo, sitiyasyon vrèman lamantab, sitiyasyon vrèman kritik. Jodi a nou menm nou pa ka tann gouvènman bisèfal ankò, nou grangou, nou nan soufrans ekstraòdinè. Pandansetan nèg opozisyon ap negosye pòs anba anba, jodi a nou vin di klè, mesye opozisyon avèk klas politik la, degaje nou, jwenn yon antant tanporè avèk Doktè Ariel Henry pou bay peyi a yon nouvèl oryantasyon. Merci beaucoup les membres de la presse malere ki t ap televize.